Non, w ap parèt. Bonjou, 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 bonjou tout moun, nan salye nou. Ou wè tab sa a, jan l ranje la, se pou Garry Conille. E nou konnen nouvèl la tonbe, revokasyon Garry Conille. E CPT a revoke Garry Conille. E m ap di, depi nou tande yo revoke Garry Conille, nou deja konnen Dominique, ki se minis afè etranjè a, nou deja konnen yo pral revoke l tou, paske CPT a te mande Garry Conille pou yo pataje gouvènman an. Gen anpil pòs Garry Conille pran i met anba grif li, CPT a te vle separe yo. Men, Garry Conille pa t asepte. Malgre Garry Conille pa siyen revokasyon l, men pa gen wout pa bwa yo revoke Garry Conille paske Garry Conille tou pa t ap regle anyen. CPT a pa t ap regle anyen tou. Se sèlman kòb yo epi vide kòb sou gang parèy yo, epi ti malere k ap soufri yo kontinye ap soufri, e m kwè ke chak moun gen yon mo a di a Garry Conille nan pasaj 5 mwa Garry Conille an. Garry Conille pa regle anyen, ni sa Garry Conille regle, e bann moun plis ke 100 moun ki te mouri Pon Sonde yo, Latibonit, se sa ke e fwi travay Garry Conille, Léon Charles, pa gen anyen ankò, e m kwè ke sa nou ta renmen ke 2024 sa kase kou tout nèg CPT sa yo, ke l ale avèk yo, ke yo bay peyi yon ti chans, paske nèg sa yo vrèman ap krabinen peyi a. Paske CPT sa pa vin regle anyen, e soti pou Lavalas, nèg Lavalas sa yo, ki vin sou pouvwa la, nou pa konn sa nèg sa yo vin regle. Ayiti toujou nan tou a, e yo pa tcheke anyen de Ayiti. Se afè pa yo, y ap regle. Kilè nou menm pèp ayisyen n ap pran konsyans de eta nou? Moun k ap vòlè a se li menm nou retire kòm pi bon moun. Paske nou te, m chonje nan epòk Jovenel Moïse, moun nan lwès ki se moun Pòtoprens, yo te di si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. E depi moun nan lwès fin voye Jovenel ale ki se nèg nò, nòdwès, epi depi lè a, peyi a vin plonje pi fon. Nou gon sèl sovè ki se pou pèp ayisyen ki on sèl moun ki gon ide vrèman yon bon ide pou Ayiti ki se Guy Philippe. Men malerezman nou menm se yon nasyon lè yo di nou kouri nou chita. Lè yo di nou chita nou kouri. Nou pa konn sa nou vle. Nou se yon nasyon se avèk vòlè nou pran pa. Nou pa pran pa ak moun ki vle ède nou. Ak moun ki ta vle sa chanje, nou pa pran pa avèk yo. Ebyen, depi nou se avèk vòlè sa yo nou toujou pran pa, n ap wè peyi a ap plonje pi fon. Gade, nou pral rive nan yon moman fèt. Kounye a se yon moman tout moun ta dwe ap prepare e pou fèt Nowèl. Men, se yon sèl moun k ap prepare la wi. Se CPT a avèk nèg ki gen zam CPT ap jere yo, pi k ap byen fete. Aprè de sa, ou menm ki deyò ou pa ka antre. Ou menm ki la a Sendomeng ou ta bezwen antre ou pa ka antre. Bon, tout glwa pou Bondye, moun ki nan nò, nan nòdwès, moun sa yo ka fè w antre, men moun ki rete nan lwès yo, moun sa yo pa ka pwoche, paske bagay la grav. Alò, m ta swete ke nou pran konsyans, revokasyon Garry Conille, li pa fè pèp ayisyen ni cho, ni frèt, e kèk grenn ayisyen, paske gen yon seri ayisyen se bò kot CPT a yo kanpe, yo te kwè ke CPT a se sovè yo, e yo te kwè ke nèg Kenya yo k ap antre la, tout moun t ap di ba yo, ba yo Kenya, ba yo nèg Kenya, ba yo nèg Kenya, ba yo okipasyon. Ebyen, men okipasyon nan men nou, Okipasyon pa gade nou, pa ban nou regle anyen. Angi nèg Kenya sa yo, se kòmsi se yon seri de nèg ki an vakans, k ap byen manje, byen bwè, epi polis nou an menm ap touche 25 mil goud, 30 mil goud, epi lajan nèg ki pa menm rive on 300 dola menm. Ebyen, ki mank de respè ou mande pase sa? Ni polis, ni gang, ni CPT, ni CPTA, nou tout se gang nou ye, se vòlè nou ye, se peyi n ap kraze. Nou konte sou yon sèl moun ki se Jovenel li te ye. Si gon lòt moun nou ka konte sou li, li rele Guy Philippe. E ou menm ki kont Guy Philippe, pi devan, menm jan anpil moun ap egrèt ke yo te met tèt ansanm nou te tchwe Jovenel, pi devan n ap egrèt ke nou te trayi Guy Philippe. Bann visye, nou pa janm konn sa nou vle. Rete konekte sou, pataje videyo a e mezi moun ou konnen revokasyon Garry Conille se li t fèt ayè. Jodi a, ap gen yon enstalasyon k ap fèt apati de 3 zè, kèlke minit la ankò. Yon lòt premye minis. Kounye a, 9 nèg CPT sa yo, chak 6 mwa peyi ap konn yon premye minis nan CPT sa. Rete rèd rèd, bann vòlè.